Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè w pral gade videyo sa. Jodi a, Info Plus antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. E si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande w pandan w ap gade videyo sa, pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje e pa bliye peze klòch notifikasyon an pou kèlkeswa lè m poste yon videyo pou w kapab jwenn li. Jodi an mwen pote pou nou metòd nimewo 2 planin lan, ki se patch ak ano. An nou pale de patch la avan, patch la se yon metòd planin souvan itilize pou moun ki pa vle pran konprime chak jou. Eben patch la se yon ti dispozitif ke yo kole sou kò moun nan. Li menm li bay prèske menm pwodui nan sistèm ou ke lè ou t ap pran konprime a. An nou gade kijan patch la fonksyone li menm. Lè yo tache li sou po ou, li ka bay jiska 150 mikwogram pwojektatif epi yon lòt ti kantite etiniloestadyòl nan sistèm ou pandan 7 jou. Sou yon semèn yo retire patch la epi yo mete yon lòt patch, men fwa sa se yon lòt kote sou po ou. Nòmalman, aprè 3 semèn, sa vle di aprè itilizasyon 3 patch siksesif, yo pa mete patch pandan katriyèm semèn nan pou ka favorize sa yo rele seyman sevraj la. Ki avantaj patch la? Li pi difisil pou bliye kantite estwojèn ak pwojestewòn ki devèse nan sistèm ou pi stab ke si ou t ap itilize metòd konprime a. E ki dezavantaj patch la genyen? Prèske menm ak sa ou jwenn nan metòd konprime a. Ti tèt fè mal, ti sèyman anòmal paske n ap raple ou chak moun pa reyaji menm jan ak yon metòd planin. Lòt dezavantaj ankò, fi ki obèz yo konn mwens reyaji byen ak li. Efikasite a konn diminye akoz kantite grès anba po yo. Kisa ou dwe fè si ou bliye mete yon patch nan jou pou ta chanje li a? Si tan ki ekoule a plis ke 2 jou, yo konseye pou itilize yon metòd sovaj annatandan w ap kontinye a patch la. Sa vle di, si w ap fè sèks, mete kapòt pandan 7 jou. Yo rele sa metòd sovaj paske ou te sote jou, jis pa prekosyon. Kounya la, an nou pale de metòd ano a. Ano a, li menm se yon ti dispozitif yo mete anndan fi a. Li menm, lè li fin byen enstale, li ka devèse jiska 120 mikwogram sibstans pwojestatif, 15 mikwogram sibstans estwojèn chak jou. Òmòn sa yo absòbe pa epitelyòm vajen fi a, kouch vajen fi a pou pi presi. Kèk enfo de baz sou ano a. Si m ap refere a sa ki plis itilize nan mond lan, ano sa gen 50 milimèt dyamèt, 4 milimèt epesè, li soup, li transparan. Fi a ka mete li pou kont li, aprè eksplikasyon doktè ba li. Li ka retire li pou kont li. Nòmalman, ano a fè 3 semèn anndan fi a. Epi, yo retire li sou katriyèm semèn nan pou ka fasilite sèyman sevraj la. Ki avantaj ano a genyen? Ou ka retire li poukont ou e mete li poukont ou. L ap difisil pou bliye menm jan ak konprime a. Kantite sibstans yo pi stab, li pi efikas anpil. Dezavantaj ano a genyen, pa prèske genyen sinon kèk reyaksyon tankou tèt fè mal, ti sèyman, tèt vire, sa depan de jan ou reyaji ak metòd sila. Toujou sonje adopte yon metòd sovaj si tout fwa ou pa ta respekte kondisyon yo, jis pou pa pran risk pa egzanp kapòt pandan moman ou pa respekte prensip yo a. Kiyès ou prefere nan 2 metòd planin sa yo? Se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Sonje abòne ansanm avèk chanèl la si tout fwa w poko fè sa. Pataje pou plis moun ka enfòme, se sèl fason ke nou kapab ede mwen avanse. E sonje pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w e pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a. Ciao, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.